Hello, hello, hello. Bondye beni nou, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Ti videyo sa, m pote l pou nou, pou konpatriyòt mwen yo k ap viv nan Repiblik Dominikèn. M santi m pa wè kòman pou m ta pale, m pa wè kisa m ta di. Franchman, mwen menm tou m t ap viv an Repiblik Dominikèn. Mwen te sibi anpil, sitou nan moman m t ap fè premye pitit gason m. M te sot tonbe, yo pa t leve m. Moman, menm moman ke m te kase lezo, m te met ajenou, Bondye te ban m fòs, m te leve. Epi te gen de k vin parèt, m te ka pèdi timoun nan. M te sibi tou. Men pou moman kounye a, bagay yo vin plis konplike. M santi sa fè m mal anpil, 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 antanke imen. Nou gen menm san k ap koule. Pou Repiblik Dominikèn se vwazinay nou. Dominiken se vwazen nou. Imajine w, yon peyi ou pran yon machin w al lakay ou. Yo pral vann nou, n ap vin achte lakay yo, y ap pote machandiz vann nou. Nou pa ta menm bezwen viza pou n al nan peyi sa. Men, kòm se lòd migratwa yo, nou pa ka kont yo. Men mezanmi, yo maltrete nou twòp, yo fè nou pase mizè twòp. Ti videyo m ap pote pou nou timoun. Si nou wè nou ka tounen lakay nou, tounen, pa tann pou y ap pran nou, pou y ap maltrete nou, maltrete pitit nou. Ou ka voye timoun nan achte deyò a la, yo tou pran l. Gen timoun ki pa konnen kote yo prale, gen timoun depi yo tou piti, yo vin Sendomeng, yo pa konn anyen. Gen tou, se nan tè Sendomeng la yo fèt. Imigrasyon pa bezwen konnen si se timoun li ye. Silvouplè, depi Dye ka ba nou posibilite a, nou ka jwenn kòb machin nan sèlman. Ale, al lakay nou. Malgre lakay pa bon, men pa gen kote w ye ki gen dlo avèk sèl pou pa viv. Se kè m k ap rache. Men malerezman m pa genyen pou m ta ede yon frè m, pou m ta ede yon sè m. Si nou wè nou ka tounen lakay nou, tounen. Ou dimwens tou, si nou, daprè tout kondisyon nou wè nou pa ka ale, si nou pa nesesite, pa soti, pa fè varevyen nan lari a. Se chak jou m ap gade yon videyo diferan kote yo touye Ayisyen, depòtasyon, malgre tout sa k ap pase, depòtasyon an stil kontinye. Yo pa deside chanje, se touye y ap touye moun, yo maltrete nou. Si nou wè nou ka tounen lakay nou, retounen. Si nou pa bezwen nan lari a, pa soti. Silvouplè. Oh mon Dieu.